Bonswa tout moun, byenvini ankò sou chanèl mwen an. Well, jan nou konnen deja, non pa m se Leika. E videyo m pote pou nou jodi a, se pou mesye yo, kòman ou menm ou ka jere mennaj ou lè li menm li gen règ li. Avan m kòmanse a videyo a, m ap mande pou nou abone a chanèl la, lage yon kòmantè, like, epi pataje videyo a a fanmi w, a zanmi w, a mari w, madanm ou, matant ou, tonton w, kouzen w, kouzin, ti sè w, ti frè w, tout moun an jeneral. E w ka swiv nou sou Instagram, Facebook, Twitter ak TikTok. San pèdi tan, ann kòmanse a videyo a. Jan nou konnen deja, pifò fanm senyen chak mwa. Men sa ou menm ou pa konnen, pou kilè mennaj ou gen règ li epi li parèt on ti jan diferan ke jan l konn ye dabitid yo? Pa panse ke moun ou te tonbe damou an oswa fanm ki sexy a, li pa la ankò non. Men se jis ke a chak 28 rive 35 jou nan mwa konsa, yo santi yo ke yo pa yo menm, e yo menm tou, yo pa vrèman konprann sa k ap pase nan kò yo a. Bon, pa preyokipe w, rete la avèk mwen pou m ede w konprann ou mennaj ou lè l nan faz sa. Lè w konnen sa pou w fè pou mennaj ou lè l nan règ li, se tankou yon piki nan fènwa. E dèfwa fi an li confusing pou medam yo. Dèfwa tou nou ap senyen, nou ap senyen epi emosyon tankou bagay jwèt ke n renmen ale, swa nan Six Flag lan, monte desann lan, e konsa emosyon yo ye, sa vle di like vag lanmè ale tounen, e konsa yo ye lè fanm yo, yo menm yo nan règ yo. E sa ka tou ou ka wè fi a emosyonèl, dèfwa li anvi kriye epi yon moman ou wè li jis tris oswa li mood li chanje konplètman. E lòl, antanke yon fi, m ap di nou mesye, medam yo pa blame nou lefè ke nou pa konprann sa k ap pase a. Men dèfwa tou lè nou eseye fè ti rechèch bò kote pa nou, sa vrèman apresye. Premye bagay ou menm, antanke yon gason ou dwe fè, se konprann ke règ lan koze nan menaj, tankou like konprann kisa ki règ lan. Youn nan meyè fason ke ou ka ede oubyen sipòte mennaj ou pandan ke l nan règ li, se ou menm pou k pran ti tan pou w aprann kisa ki ap pase kò li lè l nan peryòd sa. Li ka parèt on ti jan misterye nan kòmansman, men avèk on ti konpreyansyon de kisa ki manstriyasyon an, w ap gen konprann pouki li aji tèl fason, e kòman, tankou lè l santi l, kòman ou menm ou ka ede oswa sipòte l nan moman sa. Pou m byen di nou, gen 4 sik manstriyèl, e m pral ba nou yo la kounya. Premye an, nou gen la phase menstruelle, ki se sa, se lè règ la kòmanse. Epi dezyèmman, nou gen la phase folliculaire. Li kòmanse menm lè règ lan, tankou lè règ la kòmanse, li avèk li tou, men li dire plis tan, li dire apeprè 13 jou. Twazyèmman, nou gen la phase d'ovulation. Faz sa, se li ki pèmèt ou ansent on fanm. Katriyèmman, nou gen la phase lutéale. E lè sa, ze a li menm li trennen nan tib twonp li pandan faz lutéal la, men sèlman pou apeprè 24 èdtan. Lè m di li trennen, sa vle di lè sa ze a soti e nan ovil la kote li te ye a, kounye a la li deyò pou 24 èdtan, l ap tann nenpòt spèm ki rive ladan, depi spèm nan jis rive, pandan 24 èdtan sa, li, bon, cheri, si w se yon gason, ou pral papa, e si w se yon fanm tou, ou pral manman, paske se sa faz lutéal sa ye. Mwen pa vrèman antre fon nan esplike nou sik menstriyèl lan, mwen ka fè yon lòt videyo de sa si nou menm nou vrèman enterese. E sa se jis basic yo. Sa se depi w konprann 4 faz sa yo, w ap ka konprann kòman mennaj ou pral aji lè diferan bagay sa yo ye. Swa li pi moody, swa li pi sou sa, li kontan, li vle bò kote w, li vle tout bagay sa yo. Se jis konsa ke medam yo ye, e si ou menm antanke gason ou pa fin eseye konprann sa, jis fè ti rechèch pa w. Ok. Se vre, dèfwa lè mennaj yo gen règ yo, yo gen move jan, swa yo fache, oswa ap kriye. Sa ki koz tou, se 4 faz sa yo. E mesye sa vrèman derespektan. vrèman derespektan, lè yon fanm fache oswa li pa sou san l pou w ap mande l èske l nan règ li. Ou pa ka asosye atitid li a règ li. Sa vrèman derespektan e ankò ou menm ou fè l pa santi l alèz, ou pa, se kòmsi tankou like w ap jije l. Li pa bon, pa fè sa. Si li tankou li moody, li ap fache sou ou, jis mande kisa ke l genyen, eseye konprann li. Pa jis di ok, oh li nan règ li jodi a e sa k fè l ap aji konsa. Men non. Li pa bèl e l vrèman derespektan. E yon lòt bagay tou, lè fi fache oswa lefè ke moun nan pa sou san l, nou toujou ap di konsa, fanm sa fòl. Se vrèman derespektan tou. Gen anpil bagay ou pa dwe di yon fanm, pa paske li fache sou ou pou w ap di ok, li nan règ li, oswa oh fanm sa fòl, ou se yon crazy. Non, pa fè sa. Respekte mennaj ou, respekte madanm ou e rann lavi ou menm avèk li bèl. Pou m byen di nou, tout fanm diferan. Pa paske ex ou, lè l te gen règ li, li te poze, li pa t irite, li pa t anyen, epi pou nouvo mennaj ke w genyen kounya la, epi li menm, lè li gen règ li, li fache, li pa ret sou bò w, epi pou menm w ap konpare ex ou an avèk nouvo mennaj ou a. Non, pa fè sa. Tout fanm se fanm, men tout fanm diferan. E ankò, pa paske, ya, ou konn ap pale avèk moun nan, oh, ex mwen te konn sesi, lè l gen règ li, sè m nan tou, e lè m gen sè m, sè m nan te konn fè sesi, men kòman l te ye. Epi kounye a la, li menm, ou konn kisa w ap fè l? W ap fè l santi ke, ok, li se yon pwoblèm. Ke lefèt ke l konsa, se yon pwoblèm ke li ye. Men non, ou dwe oryante l, fè l santi l byen. Pa konpare l avèk lòt moun ki nan vi w. Eseye rete lwen de konparezon an, paske li vrèman pa bèl ditou. La avèk li, la pou li, sipòte l, tande l, pa jis asime. Kòman ou ka fè sa antanke yon gason? Sa se yon bèl kesyon. M pral ba w kèlke ide pou k ede w ou menm antanke yon gason pou w kreyatif. Premyeman, ou dwe pasyan. Lè m di w dwe pasyan, ou pa dwe blame l pou atitid li e ki chanje pandan règ li. Dezyèmman, pote manje ke l anvi manje yo. Ann di ke se ice cream ke l vle manje. Achte l pou li. Swa se yon ji vè ke l vle bwè. Jis soti ale dèyè l pou li. L ap apresye sa pou prèske forever, men jis prèske lè lòt mwa a rive, ou konnen li pral retounen menm jan, oswa l ka pi mal. Twazyèmman, prete atansyon avèk li. Se si senp wi. Gade l, obsève l, epi mande l kòman jounen l te ye. Pou jis fè l tankou like pou l ap pale, pou l ap vante tèt li avèk ou, jis fè l alèz. Katriyèmman, ba l masaj. Lè m di ba l masaj la, e pa move masaj non, ba l bon masaj lan. E ou menm tou, lè w ap ba l masaj lan, pa plenyen de sa. Fè sa paske ou vle fè sa pou li, ou vle fè l santi l byen. E senkyèmman, sa k pi enpòtan, se ba l espas li. Tankou, si l pa anvi gade yon fim avèk ou, li vle rete pou kont li, kite l rete pou kont li. Lè li menm li prepare, lè li menm li anvi bò kote w, l ap vini jwenn ou. Lè li vle tan l, jis ba l tan l. Bon, vrèman rezon ke mwen di nou sa yo, se paske nou pa dwe asime. Ou pa dwe ap asime kòman ke l santi l, kisa ke l vle manje. Mande l. Sa ap ede ou menm enòmeman nan relasyon ou. Paske la w ap kominike avè l, ou bezwen konnen kisa l vle, ou bezwen konnen kisa ki ap ede l nan moman sa la. E nan konsa tou, lè next mwa rive, w ap konn kòman pou reyaji. Ok, èske se sa ke l vle? Èske, oswa ou mande l, ou vle menm bagay ou te vle lòt mwa a, oswa ou vle yon lòt bagay? Kominikasyon ou menm avèk li ap vrèman pi fò. M pral ba nou kèlke bagay an menm tan ke yon gason ou ka fè epi mennaj ou ap apresye sa. Premyeman, yon fason pou w pa fè l santi l mal lè li gen règ li, se fè rechèch sou sa. Sa vle di, ou gen telefòn, ou gen Google, oswa ou gen Safari nan telefòn ou, jis ale fè rechèch, kisa k ap pase nan kò mennaj mwen lè l gen règ li, e ou menm tou, pou w ap konnen plis, e sa li menm tou, l ap apresye l. Dezyèmman, achte tampon oswa kotèks pou li. M garanti w, ankenn moun nan store lan, yo p ap panse se pou ou ke li ye, paske yo konnen se yon gason ke w ye. So, lè ou fè sa tou, ou pa dwe santi ke ou angwase, ou anbarase. Non. Twazyèmman, si mennaj ou p ap viv avèk ou, achte, mete tankou like on pake Kotex oswa on pake tampon nan chanm ou pou li. Pou jis tankou si ti wouj vini jodi a, ou tou pare. Paske e la li menm tou l ap wè, ok, l ap prete atansyon, ok, mèsi. L ap santi ke ou valorize l antanke on moun ke w renmen. Katriyèmman, fè bagay avèk li pandan li gen règ. Men sa se sèlman si li menm antanke yon fanm, li vle sa. E pou m byen di w, se si fasil. Se pa anyen ki dwòl, se menm feeling nan ke w ap genyen, se jis ke lè w ap fè bagay avèk règ, li jis mèsi. Sa w ka fè, se mete yon twal sou kabann nan, mete yon twal sou kabann nan, epi fè aktivite yo avèk mennaj ou. Senkyèmman, kite l dòmi. Si li te gen yon komisyon pou l fè, si tankou like li te dwe soti ale yon kote, si w ka rann li sèvis la, rann li, kite l dòmi apeprè inèdtan rive jiska dezèdtan. Paske nan moman sa la, lè li gen règ li, kò li ap fè anpil travay e li bezwen repo a. Sizyèmman, gade movie ke l vle gade yo avèk li. Swa se yon action movie ke l vle gade, ou gade l avèk li. Swa li vle gade yon movie ki sad, ki tris, ann di li vle gade The Notebook. Ou jis rete bò kote l lan, w ap kriye avèk li, ou jis la avèk li, ou la pou li. Setyèmman, yon bagay ke w ka fè, e mwen menm ke m vrèman rekòmande, ou avèk mennaj ou pou yon ti tan, pa vre? Sa vle di, ou konnen tout ti snack prefere l yo, kisa ke l renmen, kisa l pa renmen, kòman ke l ye lè l gen règ li. Lè l gen règ li, fè yon ti care package. Lè m di yon ti care package lan, ann di ke mennaj ou renmen Lay's potato chips, li renmen Doritos, li renmen Kit Kat, li renmen apple juice, li renmen sour stuff, li renmen tout ti kal bagay sa yo. Fè yon ti basket, epi mete l la pou li bò kote l. Ou jis montre moun nan, ok, m konprann nan moman sa, ke ou p ap ok, men mwen, mwen vle konnen ke mwen la avèk ou. E dènye konsèy ke m genyen pou nou, si ou menm ou se yon gason, ou tande videyo sa, e videyo sa vrèman ede w avèk mennaj ou, pataje videyo a avèk yon lòt jenòm, yon lòt zanmi w, pou li menm li ka ede mennaj li, lè mennaj li nan règ. Bon, se te tout sa mwen pote pou nou jodi a. Sonje byen, tout fanm se fanm, men tout fanm pa menm. Pa konpare jan ex ou te ye avèk jan mennaj ou vin ye. Yo pa menm moun. Ok? Pa asosye atitid mennaj ou ak règ li. Sa vrèman derespektan. Sa w ka fè, jis eseye konprann mennaj ou e aprann un peu plus de kisa ki manstriyasyon an e kòman ou menm ou ka ede l, ou ka sipòte l. Bon, se te Leika e se te yon plezi pou m pataje sijè sa avèk nou. N ap rewè ankò nan yon lòt videyo. Mèsi, bye bye.